E m di w monchè, ou konnen m pa konn ak nenpòt moun. Men m konnen w gen gou vre. Wa monchè, wi patnè m wi. Madanm, mwen sot fè apèl talè, kiyès w t ap pale la? Oh, mennaj mwen an m sot rele wi. M di pou l vin kote m kounya. Ou pa tou fè konesans avè l? Ebyen ok, m ap tann li. Ebyen ok. Dakò beb. Aprè sa, sa w gen? Ah, ou konnen, nou la. Kouche, pa fè anyen k serye. E ou menm? Mwen menm wi. Kòman w pran nouvèl mwen yo? Hey, yo, kay fi a. Fi a menm, fi a m t ap pale w la menm. E ti moun sa w konn ap pale m nan, wi menm. E pa zanmi m nan, wi menm. Ou pa janm di m sa non. Pa t konnen monchè, m pa t konn mennaj ou menm. Alò, toujou fè pale, w ap tounen sou koze la menm. Wi menm. Ebyen sa m fè, ale. Yo la, yo anfòm. Konn y ap konbat. Ou kòmanse ap granmoun. Y ap byen pase wi. Oh wi, ou konn lontan pou yo granmoun. A kowona sa moun yo pa ka. Oh dat sa li gentan di li nan wout wi mwen m poko wè l. Ebyen n ap tann li beb. Bonswa, bonswa medam. Oh bonswa. M pa pi mal ou menm? Ou pa pi mal. Wi sa se zanmi m nan m t ap pale w la wi. Angel. Ah. Bonswa, bonswa, bonswa. Ah! M kwè m konèt li deja wi. Wi m te rankontre l, m t ap pale avèk Angel. Men, sa e ti dam nan m t ap pale w la menm. Oh! Se manzè, wi, se manzè m t ap pale w la wi. Ou gen rezon fou a. Fou l ap fou pou ou wi. M kontan wè w wi. Mwen menm tou m kontan wè w men ekout mennaj mwen di zanmi m pa t kontan. Jodi a ou kontan rekonèt mwen? Jodi a m. Chak lè pou m fè l vini, li pa gen tan. E pa sèlman kontan non, men paske zanmi m nan konn ap pale m de ou anpil tou men m pa janm konn si se yon zanmi mennaj se yon zanmi mennaj li menm. Kounya la m panse m te tou jwenn okazyon pou l pale kòm nou se de zanmi epi l ap pi fasil pou li. Ap fè chemen kwaze. Kounya nou mèt ban m 2 minit pou m pale. Oh, bon 2 minit pa gen pwoblèm, ou ka pale. Alo? Alo? Wi, bonswa. Bonsoir. Se ou menm ki Tony a? M pa wè kiyès moun non. Bon, se yon zanmi mwen genyen. Yo fè foto l, men gen plak machin nan lè m tcheke sou entènèt, gen nimewo l ap jwe sou entènèt, men èske se ou menm ki fè foto a? Foto? De ki foto w ap pale menm? Bon, se yon zanmi mwen genyen ki te ki pale ki pase sou ti machin gri a ki fè foto l. Sa vle di m gen plak la, m chache sou entènèt, m jwenn nimewo telefòn ou. Men se pou m èske se ou ki fè foto a? Non, bon, de bagay foto w ap pale a, m pa konn anyen de bagay foto a non menn, paske machin nan pa konn nan men m sèlman, ou konprann? Paske machin nan konn nan men lòt zanmi m yo, m pa konnen kiyès. Ou konprann sa m di w la? Bon, m pa konnen. Men se nimewo telefòn mwen menm. Men se nimewo telefòn mwen menm ou jwenn, yo di w ke se mwen ki fè l oubyen? Non, yo pa di m se ou ki fè l non. Se ke m gen plak la epi m tcheke l sou entènèt, se nimewo pa w mwen jwenn. Sa vle di mwen bezwen konnen èske se ou menm ki fè foto a oubyen se yon lòt moun. Bonswa Angel, kòman w ye? Bonswa, mwen byen wi, ou menm? Mwen anfòm wi. Ou wè depi lè m te kwaze w semèn pase a, ou tèlman domine lespri m. M t ap chache yon jou pou m te ka rankontre avè w ankò. Paske pou m di w tout sa m santi. Men jou a fèt jodi a wi. Jodi a m vle montre w, m vle toujou tout sa m santi pou ou. Paske ou se yon fanm tèlman enpòtan mwen nan vi m. M pa ka pase yon segonn pou m pa wè w nan vi m. Mèsi wi men pou tout pwomès ou yo. Wi, paske ou tèlman domine lespri m. Tanpri, m ta vle jodi a menm pou m pale. Non, se pa sa m di. M ta ba w nimewo telefòn mwen, n ap pale plis paske m p ap tèlman rete. Paske m prese. Ou konnen, m nan lari depi maten, m prese mwen vle. sòti, kounye a m pral pati. Bay mwen se bon, ka pran plis tan ap pale. M ap ba w nimewo telefòn mwen, epi n ap pale plis. Ok, m espere sa. Ebyen, ok. M espere ou ban m yon bon repons. Dakò. Ban m telefòn nan pou mwen. Men sa, sa w regle menm? Sa m regle? M pa regle anyen sèlman. M ap panse avè w sèlman. Ou kwè sa? Bon, bon m di w yon bagay. E pa kòmsi ou a zanmi m nan, ou pale a yon moun ou pa di m. Ah, m pa m te bliye di w sa. Ou te bliye? Oh, m ka bliye di w sa. Men, li pa t di w, li pa t di w, li pa t konn pale w de zanmi m nan w ap pale avè l la tou? Wi, li konn pale m de li menm, wi. Aprè a la, lè m te fèk wè a moun nan, nou t ap pale de sa. Kounya li di m ti gason an chanje. Li di m li kòmanse santi yon bagay pou li, men li poko fin di. Ou panse zanmi m nan ap bon sou li kanmenm? Petèt, m kwè sa wi, men m pa konn panse l tou. Li te ka gen yon lòt panse, m pa konn. Paske, se toutan l ap pale, toutan, toutan, toutan l ap pale de ti fi sa. Ou kwè l renmen l tout bon? Bon, menm byè misye pa bwè pou tifi a non, tèlman m tande tifi a di pou l pa bwè byè, tout bagay sa tou. Non, ou renmen? O wi, depi ou renmen yon moun, fò w chwazi fè l plezi. Plezi pou yon moun pa ka menm bwè byè depi ou renmen yon moun? O, ou ka bwè, ou pa bwè anpil. Men, o, gon limit pou bwè a tou. Pou pa depase. Pou fè nenpòt bagay. Ou pa konnen bwè a dous. Men ki nimewo a pou mwen. M espere lè m ekri w a, ou reponn mwen. Pa gen pwoblèm non. Tande? Dakò. M chita pou m ka tann vèsè. Ok, men sa bon. Kòm tifi a e zanmi w li ye bon zanmi. E patnè a e bon zanmi m, ou konn tifi a, mwen m konn zanmi m. Zanmi m nan renmen manzè anpil, prèske tout sa misye ap fè avè manzè l ap panse. M ta swete l ta renmen l pou tout bon. Menm dènye fwa misye di m menm nimewo tifi a, tifi a pa vle ba li l, men kòm okazyon, kòm misye jwenn yon bon okazyon jodi a. Wi. Jodi a m panse kèlkanswa fason an, Fò misye jwenn yon repons oubyen fò tifi a ba l nimewo. Ann ale, ann ale pou m al pale avè yon moun ki zanmi m nan. Ou pa dakò? M dakò. Dakò. Kòman sa ye? Bagay nòmal wi. Bagay nòmal nèt nèt. Nèt nèt. M kwè nou fè yon bon ti pale wi. Wi, nou pale wi. Men finalman kisa n ap fè la? Nou prale? Nou prale? Nou prale? Ann jere. N ap fè yon ti chita toujou m pa al sòti apre sa n ap prale. Ok, m swete tout bagay pase an byen apre sa. Pa gen pwoblèm non, m te kontan wè w wi. Dakò. Dakò. Ok. Ok. M te byen kontan wè nou wi. Dakò, n ap pale. Ebyen ok. Ay! Sa k touye m. Ah, anyen serye non. Jis, m ba l nimewo telefòn mwen, n ap pale plis. M wè fi a t ap di m yon pakèt bagay pou ou menm. Li di m li chanje pou ou, ke l renmen w. M di m ta swete l ta renmen w tout bon vre, paske m konnen pifò e sou fake yo kanpe. Yo ka montre w yo chanje de twa jou, yo vin pi mal de jan yo te ye. M t ap kontan tou pou l ta chanje. Wi, kòm li di m li pa bwè ankò, li pa mache sal. Ka petèt yon pwoblèm li te genyen tou ki fè. Li pa mache sal. Non, pa vrèman. Se lè, wè, tout ou pa gen lanmou pou yon moun, ou toujou wè l yon jan. Men kounye a la. Ebyen sa m te konn di w, m te di w pa gade moun sou aparans. Ebyen, m ap swiv ke, m ap tann li. Ebyen ok. Ah ebyen ok, se kòman moun nan rele? Misye rele Ti Rich, m ap voye nimewo a pou ou epi ou menm wa negosye avè l. Se nan m panse avè patnè a la menm, m tou rele se rele misye mwen wi, si m ap jwenn li ankò. Kyèt menn! Kiyès ki rele m la menm? M pa konn nimewo sa non. Se mwen. Alo? Yeah. Anfòm wi baz, sa k ap fèt? Se kiyès sa? M pa wè ki moun nan. De kisa menm? Kiyès menm? Talè, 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 talè. Ban m di w yon pawòl baz. Se patnè foto? Ah, men ok, men pa gen pwoblèm men. N ap rete an kontak men. Kòb. Mache a kòb la, mache a kòb la prè wi men. E mèkredi si Dye vle nou ka kwaze wi men. Ou konnen depi m tande afè kòb baz. E rapid vit m fè l frè. Enben ok, ekri m sou WhatsApp n ap kwaze big. Enben ok baz, ye. Ye. Kòb la tonbe. W ap gade m, ou pa menm di m anyen menm, kòmsi ou pa wè m bèl pou di m bèl. Oh cheri, ou pa janm lèd non men. Menm lè sa. Ou konnen pou mwen ou toujou se yon etwal. Sa k pase menm? Kòman fè m pa janm ka wè w, ou ra? Sa k pase? Pa t konsa w te ye avan. Mwen konnen bby, ou konnen. Wè se yo pa gen. Gad, m tou pral dan nimewo misye a menm. Misye rele m menn. Bagay yo kòmanse ap mache. Kòb k ap fèt piti. An bren an matè a. Nou prale, nou prale, nou prale, nou prale, la kòmanse fè frèt. Frèt anpil wi. Ebyen nou. Ok, ann ale. Ebyen ok. N a fin pale plis. Konn sa k tonton. Se menm fè m pa janm ka tande w la wi. Bee, e pa fòt mwen cheri. E pa fòt ou kisa? Poukisa avan l pa t konsa? Bon kounye a akoz de kowonaviris la m pa mache anplis tou. M pè bee. Kowonaviris tou, fò w pa gen tan menm pou mennaj ou. Bee, padone m, e ou konn mari w renmen w menm. Renmen m? Kòman renmen sa ekri? Lontan w te renmen m. Lanmou m pap janm chanje pou ou. Lè fini tou, kòmsi m ap tande yon bagay, men m pa fin si non, men m pwomèt ou, dè ke m fin gen bon, bon, bon jan enfòmasyon nan men m, li p ap bon pou m ansanm avè w. Si sa yo ta di a se verite. Kisa l ye cheri? E ou konnen mari w renmen w. Renmen m, renmen m, m pa di w pa renmen m non, ou ka toujou di w renmen m, dayè m pa nan tan. Kisa w tande de mwen a mwen? Poukisa ou gentan anlè ou paka poze w lan sak pase? Non, paske premye fwa w di m yon bagay konsa. Premye fwa m di w bagay konsa men se pa pou otan pou w ap monte depi w konnen w pa fè anyen. Mwen pa fè anyen men m oblije sote ebyen si ke ou konn mari w renmen w ou tande yon bagay de mwen. Mete m alèz boo. Ok, ok poze ok. Dè ke m fin gen bon jan enfòmasyon yo epi lè sa m ap konnen kisa m ap fè e m garanti w Si sa yo di a li konfime se wi, mwen m avè w n ap separe. Manmi ou mete m an dout, di m kisa? M pa manmi w, depi jodi a pa rele m manmi ankò, pa rele m manmi. Premyèman ou pa gen tan pou mwen, ou neglije m, ou p ap sòti avè m, epi tou, m pa pale, m pa m pa toujou Ok. Pou jan m panse ke m gen, ou gen tout rezon. Paske m santi ke m manke w nan yon fason. Men eseye padone mari w. Paske ou konnen m ap viv pou ou sèl men. M ap padone w dè ke m fin gen enfòmasyon de sa m ap tande a. De rimè sa m ap tande a, m ta renmen fin gen tout enfòmasyon de sa. Waw. De kisa w vle pale manmi? De sa w ap manniganse m pa ka konnen an. Kisa l ye? E ou konnen lanmou m p ap janm chanje pou ou. Ki lanmou sa? Lanmou, lanmou, ou konnen m gen lanmou pou ou bee. Ou pa renmen m? Alo? Wi? Oh, a gen la baz. M wè kiyès wi. Ey banm diw non e kilè nap kwaze la paske tout bagay ok menn kòb mwen nan menm epi ou map tann dim kilè nan poun kwaze. Kòb ou nan menw? Wi tout bagay ok. Aah a bon ok baz depi mwen menm e kou cho l kwit m fè bagay yo menn depi kòb la nan menw menn Ou mèt tèt frèt epitou m ap ekri w sou WhatsApp, m ap ba w randevou a menm. Wè, pa gen pwoblèm. Sa k fè m pa di w jodi a ban m randevou e paske m pa pre lakay mwen, e sa k fè m pa ba w randevou. Anben, pa gen cho non menn. Ebyen, voye adrès la pou mwen pita epi pou m ka konprann kote n ap kwaze. Anben, oke baz, pa gen cho. Yon sèl bagay, pa bliye. Mache a tout kòb ou konkli baz, mache a tout kòb ou epitou w ap jwenn tout bagay menn. Se klè. Sa k pase menm jodi a e jou? Lajan wi mesye. Yo di w ti rich la baz. Pa pou 100 rezon non. M ap eseye, m ap eseye. Bon, ok, kòman m pral fè bagay sa la? De nèg gentan rele m la menn. Ou bay kòb la. M ap jere sa. Sa yo menm afè m. B, mwen resi pa ka konprann. Ou ka toujou di B, kòm se dezyèm lèt nan alfabè franse a li. Poukisa? Sèke w pa pou mwen ankò? Non, prèske. Pou ki rezon? Poukisa w vle kondane m san m pa fè anyen ki mal? Pou sa w ap manniganse a, m tande, lèfini lafimen pa janm leve san van. M pa kwè tout moun konn yon Richa pou yo t ap di se Richa pa m nan menm k ap manniganse sa. Waw. Wi sa yo idantifye se ou menm menm. Ou fè m santi m pa alèz wi, paske lè m ap imajine m pa wè de kisa w vle pale. Non, ak rezon, ak rezon. Oparavan, ak rezon pou pa alèz paske w ap manniganse yon seri de bagay ou panse m pa t ap konnen men m konnen. B, chanje m fè w pwomès ke m di w lanmou m p ap janm chanje pou ou. Ranmase pwomès sa yo, mete yo nan yon sachè ba sou la jete yo. M pa jete yo. Bwè mwen ansanm avè w nou prèske fini. M jis bezwen konfime sa y ap di an epitou pou m fini ansanm avè w. Aprè mwen menm avè w fin gen prèske 15 an ansanm. Kounye a w vle lage m? 15 jou m gen. E pa 15 an non, 15 jou. Èske w panse gen yon moun ki ka gen sikatris m pral gen nan kè m pou ou a B? Sikatris? Ya B. Sa w atann de sikatris? Se ke blese w ap blese. Si w te konnen w t ap gen yon sikatris nan kè w, se pa t kon, se pa t sa, sa m tande a se pa li t ap, w ap gate san m la, prefere n ann ale. Vire tan ankò. Waw, manmi. Pa manyen m, pa manyen m. Padone m cheri, kisa m fè w manmi? Pa manyen m, pa touche m. Poukisa w oblije ap fè tout bagay sa yo?